Hello guys, byenvini sou chanèl Boulela TV. Videyo sa a, m pral pran tan, m pral pran san m pou m vin di w kijan w te trè espesyal pou nou menm pou ane 2022 an. Nou tout konnen yon ane 2022 ki te pote yon pakèt traka, moun k ap mouri, gang k ap kidnape moun, anpil moun ki pa t ka dòmi, pa t ka manje, sa k te mouri nan maladi, nan aksidan, elatriye. Men ou menm, Bondye fè w gras lan pou w wè ane 2023. Nou pa konn kisa ane an pral pote pou nou menm, men nou konnen ke avèk tout glwa Bondye, so nou kapab pase yon bon ane. Toujou priye, toujou di Bondye mèsi pou tout sa ke l fè pou ou. E toujou di l mèsi tou pou tout sa ke l pral fè pou ou pou ane 2023 a. So sa n ap swete w pou ane sa a, whatever moun k ap swiv nou, pran yon kaye, ekri tout sa ke w ap gen bezwen pou ane 2023 a, epi mete de jenou atè, priye Bondye, epi di l Bondye konsa ke tanpri ede w pou w kapab reyalize rèv ke ou ekri nan kay sa. Epi tou, toujou ap gade kaye sa pou wè èske Bondye kòmanse ap fè wout avè w. Nou vle di mèsi avèk ou menm ki toujou ap pataje whatever sa ke nou fè. Mèsi avèk tout moun ki toujou ap kòmante. Mèsi avèk tout moun ki toujou ap ekri nou nan Instagram, k ap kenbe nou motive. Bon, kèk fwa m konn dekouraje pa rapò avèk sa ke m ap fè, paske fè yon grenn videyo l konn dire m yon pakèt tan pou m fè yon grenn videyo pou m poste pou nou menm. Epi lè ke m poste yo, pa twò gen moun wè yo. Pa rapò avèk mwen p ap denigre moun. Nou tout konnen ke nan pati pa nou an ki se Ayisyen, nou plis pito tankou ankouraje moun k ap fè sa ki pa bon, tankou moun k ap denigre moun, but sa k bon yo, yo pa vrèman jwenn èd vrèman. Men avèk nou menm, ou te trè espesyal pou mwen menm pou ane an. Nou swete pou ane 2023 a, fè nou kreye plis content video, fè nou pote chanjman, fè nou pote yon pakèt tip de content pou menm k ap swiv nou, ok? Mèsi avèk tout moun, mèsi, mèsi. Pa bliye ou menm tou ki gen yon moun ki se ènmi w, pran telefòn ou, rele l, di, hey, an nou rekonsilye bagay yo, paske ane an chanje, mwen pa t ap renmen rete konsa. Ou menm ki gen yon moun ki pa t renmen w, fè lapè avè l, rele l, di, hey, an nou kòmanse ap pataje lanmou. Paske si nou gade anndan Bib lan, n ap wè mo lanmou an repete yon pakèt kote nan Bib lan. So, ou menm, ou sipoze fè menm jan an tou, pou w ap pataje lanmou, ok? Mèsi avèk tout moun. So, pa bliye swete yon zanmi w, yon fanmi w, bòn ane. Paske sa p ap koute w yon dola pou w fè l. Si moun nan rete lwen w, pran telefòn ou, rele l di bòn ane. But si moun nan tou rete pre w, pran l, ba l yon hug, di hey, mwen swete ke Bondye beni w plis pou ane an. Pa rayi moun, toujou renmen moun. Menm si moun nan fè w sa ki mal, menm jan avèk sa ke Bib lan di an, whatever moun ki fè w mal, ou menm pa fè l mal tou, fè l byen. Paske yon jou kanmenm, enfliyans ou pral briye sou li kanmenm. Again, n ap di w yon bòn ane dan lapè, lanmou, elatriye, tout bon bagay yo. So, nou swete ke ane sa a pote bon, bon, bon bagay. Bye bye tout moun, n ap kwaze nan yon nouvo videyo ke nou gen pou nou poste. Peace.